Pou prezidan. Pou nou met komisè Muscadin. Bon, ki lang komisè Deklarasyon Lynn nan fè konnen Muscadin pap ka prezidan de la repiblik. Muscadin ka toujou rete nan pòs komisè l pou l ap atake bandi, pou l ap fè travay li konn fè. Men afè de prezidan de la repiblik, retire sa nan panse l. A tout moun k ap di pou komisè Muscadin ale pou prezidan an. Alò, si Muscadin ta ale pou prezidan, alò m wè se yon nèg ki byen kanpe pou plas prezidan an. Alò, afè ke pale lang si sela ba, sa se bagay tyòbòl. Se pa lang lan ki pral fè peyi a mache. On peyi deja tèt anba. Muscadin pral pale lè l pral reprezante nou nan lòt peyi? Sa komisè Muscadin pral di nou? Komisè Muscadin janm fè yon diskou pou nou? Bon mezanmi, m ka konprann nou sipoze aprann de erè nou. Nou te gen dwa pran yon peyi nou di ann tante ansanm avèk yon vagabon avè l. Komisè Muscadin la pou l pete fyèl gang. Bon, li gon mwayen, nou toujou di son metòd ki pwòp avèk li menm. Se metòd pa l. Pa bliye, se pa pyès moun ki ba l metòd sa, non. Se pa pyès lalwa ki bay li, non. Se li ki chwazi yon metòd. Menm jan mwen menm kapab chwazi yon metòd, tout moun, ou menm k ap gade m la, ou kapab chwazi pwòp metòd pa w. Men pou nou rive nan di komisè Muscadin pou prezidan. M t ap pale avèk yon moun komisè Muscadin. Yo di yo pa konn kòman komisè Muscadin fè gen papye lekòl. Wi l pase, wi. Tout moun di l fini, men yo pa konn ki jan. Ban m met linèt la frè m. Yo pral kale m la, yo pral kale m nan ti videyo sa, ban m met linèt mwen. Linèt la pa pwòp. Linèt la pa pwòp, men fò m met linèt la pou m ka gad moun la e mwen yo pral kale m. Yo di yo pa konn kot komisè Muscadin pase l gen papye non, l gon papye dwa nan men l, ke l t al nan fakilte de dwa, e li fini tou, yo pa konn kijan l fè fini. Prezidan. Oh. Prezidan k ap gen pou fè tout rankont, prezidan k ap gen pou apèl a linite. Prezidan k ap genyen pou li motive moun. Kòm nou poko janm konn sa rele prezidan. Mezanmi. Komisè Muscadin. M pa gen anyen ansanm avè l non, e moun nou li ye. E moun nou renmen, se moun nou pot nan tèt. Pa melanje lis la. Nou pa ka pran komisè Muscadin met non li, se pi pou nou mete Etzer Emile ladan. Pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. N ap fè lis nou, n ap mete Muscadin, n ap mete Garry Pierre Paul Charles, n ap mete, konbyen abolotcho n genyen? Moïse Jean Charles, mete yo nan lis la. Men n pa kab fè lis la pou n ap mete, pa egzanp, Moïse Jean Charles epi pou n ap met pwofesè Etzer Emile. Non. Ou pa kab melanje bannann avèk patat. Ou pa ka pran mayi pou mele l ansanm avèk, bon, amwen ke gede pral rive, n ap fè manje tchaka. Gen lontan m pa fè yo kale m sou rezo a. M pral fè yo fè yon ti kale m. Pa bliye samdi k ap vini la a 6 è 30 nan aprè midi, m ap resevwa yon manbo, mwen menm kretyèn ap resevwa yon manbo pou m aprann konnen kisa manbo a ye. Moun eklere se kisa w fè? Ou dwe tande tout moun. San w pa bezwen ap di betiz, m konnen w la, ou gentan lage gwo bout betiz ou anba ti videyo sa. Fè nou kite. Si ay m ap kòmande. M konnen w gentan lage gwo bout betiz ou la, paske w pa kontan sa m di a. M ap envite yon manbo pou vin rakonte nou kisa manbo a ye. Pral gen kriye wi, pral gen kouri. Premye fwa manbo ap vin la. Yon kretyèn k ap envite yon manbo. M ap tou pwofite fè w konnen ou menm k ap gade m la a, si w ta bezwen achte kay, ou bezwen revann kay, se pa lòt moun, se Daphné Charles. Mete nimewo a nan lyen anlè a pou ou. Pa kouri kite kay ou oubyen pase sou non moun, kontakte Daphné pou l di w sa w ap fè, pou si w ap kouri. Lis la pa byen fèt paske nou pa met non m ladan l. Vote Lynn kòm prezidan. Men mwen. Ben konnen ou pa bezwen kalifikasyon pou prezidan. Depi pèp ayisyen renmen w y ap vote w. Mwen menm moun santi bon.